Salut princesse. Waw, kòman w fè bèl konsa hein? Yow, ou pa menm bezwen kontinye non. Lage pye w. M pa nan masisi. Oh oh! Gad on kaka. Kote m pran la? Misye nik parèt princess. On fanm misye k kanpe la. Misye parèt se yon G menm jan avè l ki kanpe la. M santi m ere paske m gen pi bèl fanm nan mond sa a. Wè sa m di w la? Fò m ouvè lekò, fò m fè djòlè. Wè sa m di w la? M pa regrèt m te rankontre w. Gade, gad on biblo. Gad on bèl bagay. Sa manje l la nan men m. Medan w la. Wi cheri, wè jan m ap di w la. Sa w di konsa, e pa voye pran. Oh, kòman, e pa pran m ap voye. Wè jan w wè l kanpe la a? On ti fanm wi, l ap veye ti fanm pou l al foubi. Li pa pran pa gason non. Li pa pran pa gason. Sa vle di l nan manje fèy. Ou tande? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ale, se gason dous. Sa w wè bebe? Se gason dous. Mwen menm pa wè sa yo jwenn nan fanm a fanm. Hein? Se o, gade koze mesye. Sa k pase? Sa k pase la? M pa santi m byen bebe, vant mwen fè mal. Ou pa manje depi maten? M te manje, m pa konn sa k ban m vant fè mal la, m genlè deranje. Anben cheri, ou gen règ ou? Non bebe, ou mèt ale, ou mèt ale men. Kòman m mèt ale? Bon jan w ye a la cheri, m pa ka ale kite w la non. Ann ale, bon m mennen w lakay ou. Non cheri, ou pa bezwen ale, ou mèt retounen mwen m a kontinye ale. Ou si w ap ka ale cheri doudou? M pa bezwen mennen w lakay ou? Oh Men cheri gade pou wè non si w ka rive fè ti kouche. M ap tcheke yon konprime pou ou apre sa m a pote l pou ou. Wi ok cheri m ale m ale. W ap ka ale? Wi. Ou kwè sa? Men cheri ale non. M ap vin kounya tande. Oh oh! M poko janm sezi konsa. Gade Jenny pran m pou Jan Wobè. Men Jenny pran m pou Bòs Masèl. Jenny pran m pou Gwo Ivon. Jenny pran m pou Jewòm. Kounya la, m ap mache avèk Jenny. Jenny ap ban m ti may, vant te gentan ap fè l mal. Paske m di l konsa, limenna debachi. 3 pou 15 ki kanpe lòt bò a se nan fanm li wè, se yon vye fanm li genlè ap veye bò lari a la pou l al foubi. Jenny gentan pran pòz li gen non Jenny nan manje fèy tou. Kòman w ye, ou anfòm? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Eskize wi si w wè m rive sou w konsa, m se yon moun ki trè dirèk, m te jis ap pase la talè a, epi w jis rive sou mwen, ou nan stil mwen, ou wè m kase tèt tounen, m tounen vin kote w. Menm tou, ou annik ap pase la w fè gwo bout enpak sou mwen. Fè kè m bat fò. E nèg sa k t avè w la, sa l ye pou ou? Zanmi m. Zanmi w? Ou bèl. Mèsi. Oh, manzè gen bagay, ou rèd wi. Ebyen, sa n ap fè? Nou pral fè lòbèy. Ya. Hey! Jenny! Oh oh! Fò m pran fòm mwen. An! Jenny, ou nan manje fèy? Oh oh! Oh oh! Cheri, sa w wè a e pa sa non. Sa m wè a e pa sa? Kisa l ye? S on prank wi cheri. S on prank? Oh, e pa banm kalòt! Non cheri, s on prank. Baba!